E nou p ap bliye, n ap tou pwofite salye sponsor nou yo, a, paske yo anpil. Donk nou gen premye a la, m ap kite Cher, paske Cher Archange Beauty, se premye sponsor ke nou gen. Donk Cher, nou remèsye w pou tout sipò ke ou ba nou. Mèsi, mèsi, mèsi Moray, mèsi Fedna, ankò yon fwa. Cher Archange Beauty la pou nou, nou konnen sa. Tout moun ki bezwen pwodui pou cheve yo grandi, pou sispann cheve, si bezwen cheve w sispann kase, oubyen ou bezwen volim, nou la pou n ede w. Fi kòm gason. Donk ou vann pwodui pou cheve. Wè. Cheve natirèl oubyen nenpòt tip de cheve? Nenpòt tip de cheve. Li se vegan and organic and vegan, everything. Ok, ok. Kòman yo ka wè w, kòman yo ka kontakte w, yo ka follow sou Instagram? Ou kapab follow nou sou Instagram, cher_. Cher la, se Cher, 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 C-H-E-R, Cher, H-I, H-A-I-R, kòman? C-H. E-R? C-H-E-R. E-R, Cher. Underscore. Archange. Archange. Avèk H ladan li. Ok. Ou kapab follow nou sou Instagram, Cher Archange Beauty. Ou kapab jwenn nou sou website lan tou, ki se cherarchangebeauty.com. Epi ou kapab jwenn nou sou Amazon, ki se Cher Archange. Oh, ok. So, donk pwodui yo disponib sou Amazon. Vwala. Pi fasil menm kanmenm. Wi. Donk livrezon nenpòt kote atravè le mond. Nenpòt kote, Ayiti, Sendomeng, Kanada, tout kote ou ye ou kapab jwenn pwodui nou. Se pwodui, like I said, jan w wè m sot di lan, se pou ni fi ni gason, ni timoun. Nou pa sèlman gen lwil ki pou grandi cheve an, men an menm tan nou gen sèvyèt e plizyè de choz. Vwala. Antouka, lè moun yo vini nan fim nan, m espere yo kontakte w dirèkteman e mete w disponib pou sa, pou echanj yo ka fèt, e pou moun k ap vin nan fim nan, paske yo gentan pran konesans, y ap gen chans rankontre w. Se si kontak dirèk l ap fèt, men avan yo ka al fè rechèch pou yo konnen egzakteman kisa y ap bezwen nan men w pou konvèsasyon an ka mwens nan fim nan. Vwala, mèsi Cher. Alò, ou t ap kontinye, Mora. Wi, wi, se sa. Mora tèlman gen met linèt, wi, se Mora met linèt. Pa bliye. Pa vle pa wè byen. Pa vle pa wè. Oh.